Enfòmasyon ki kontinye ap domine aktyalite a se toujou dosye kowonaviris. Ministè Sante Piblik ap enfòme popilasyon an genyen 204 nouvo ka de kovid 19 ki konfime nan dat 7 jen 2020 an nan peyi Dayiti ak 3 nouvo ka lanmò, sa ki bay yon total 3538 ka konfime, 24 moun geri ak 54 moun rive mouri selon chif ministè a pibliye pou depatman Lartibonit. Komin ki plis enfekte anba kovid 19 lan se toujou Senmak avèk 91 ka teste pozitif. Epi n ap toujou rete avèk piblikasyon ministè Sante Piblik ak popilasyon an ki angaje l nan pwomosyon medsin tradisyonèl ayisyèn yo. Nan sans sa, yo admèt moun kapab rekouvri ak medsin tradisyonèl ayisyèn nan, kote yo kapab itilize resèt oubyen modèl tradisyon ki kapab demontre yon sètèn efikasite oubyen ki kapab trete kovid 19 lan. Yon imaj k ap sikile sou rezo sosyo montre gen 2 kadav anvlope avèk dra kote yo ta pral antere yo nan simetyè ki sou wout avni Morepa nan vil Senmak nan sware lendi 8 jen 2020 an. Yon PDG radyo nan vil la di l konstate genyen kèk anplwaye lopital Sen Nikola Senmak k ap transpòte kadav sa yo nan simetyè lan. Lè n te kontakte sou dosye sila, majistra Nicolas Dorvilus ak Sherline Joseph, ebyen yo fè konnen yo pa okouran si ta gen yon aksyon konsa ki ta poze, menm si se ta yon endijan ki ta mouri, men gen de fòmalite ki dwe ranpli kote lameri ap gen pou l kapab bay otorizasyon. Se kèk pami enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan jounal 100 fòs kote n ap tounen. Ey, Andy, ki bò w ap bay la a? Ah, monchè, w konnen m gen famasi a la, m pral Pòtoprens la, m pral achte medikaman an gwo. Ho, kisa? Enben, ou pa alapaj, ou pa konnen kounye a sou chemen 9 la, anfas konplèks Gran Jewova a, gen FM de Pomèd. Nan FM de Pomèd, yo vann medikaman ak materyèl medikal. Kounye a, famasi, lopital, sant sante yo, yo tout yo gen kote pou y al achte medikaman an gwo. Tout kalite medikaman. E sa k pi bèl la, w ap jwenn tout kalite materyèl medikal pou sèvi. Si w bezwen fè kòmand pou kantite medikaman w ap bezwen an, rele FM de Pomèd nan 48 17 60 60, ou ka rele sou li, ou ka ekri sou WhatsApp ak 43 79 60 60. FM de Pomèd parèt, li chanje bagay yo. Afè kesyon al Pòtoprens, monte Sendomeng al achte medikaman an gwo a, sa fini gras ak FM de Pomèd. FM de Pomèd, se depo ki vini pou sove lavi moun. Sitwayen, si w gen plis ke 40 an, ou kòmanse pa ka pipi, w ap pipi san, ou gen enfeksyon san rete, pwostat ou pou al tcheke. E se yon doktè iwològ ki jere maladi sa yo. Ou pa gen andirans, w ap fè bèk atè, donk ou pa sikonsi, se doktè iwològ la pou jwenn. Ou gen pwoblèm nan senti, pwoblèm nan peni, doulè nan de boul yo, maladi pyè nan ren, se domèn doktè iwològ la. Yon doktè iwològ se yon spesyalis nan maladi ren, maladi pwostat, enfeksyon pati jenital gason, elatriye. Avèk yon aparèy ekografi, l ap analize ren ou, pwostat ou pou gade si pa gen kansè k ap devlope. Doktè Manrico Félix, iwològ spesyalis lan, ap tann ou nan vil Senmak, nan konplèks medikal Damoclès Calix ki chita kò l anfas lopital Sen Nikola Senmak la, tou prè lekòl Jòj Angus la. Rele pou enfòmasyon nan 41 58 80 80. Tande byen wi, 41 58 80 80. Doktè a vin nan vil la pou l bay lagerizon. Alon bèl bagay lè se yon fi k ap pran swen w. Doktè Darline Cherilus wè tout pwoblèm sante k gen nan tout Latibonit lan, li vin ak klinik medikal Cheda. Klinik medikal Cheda tou gen famasi l, li tou gen laboratwa l. Sa vle di, depi w vin fè konsiltasyon, w ap jwenn tout afè w la pou la. Konsiltasyon jinekolojik pou ou menm ki gen enfeksyon vajinal, kis nan ovè, swivi gwosès, planin familyal, etc. Nan klinik medikal Cheda, yo fè konsiltasyon jeneral pou ou menm ki fè maladi tankou sik, tansyon, enfeksyon respiratwa, sa vle di lè w ap touse anpil avèk lè w gen difikilte pou respire. Timoun, granmoun, jèn moun, Doktè Darline Cherilus ap tann nou nan klinik medikal Cheda. W ap jwenn bon jan enfòmasyon sou kijan pou manje e kijan pou ka pèdi pwa. Gen yon swen dirjans ki ouvè 7 sou 7. Pou enfòmasyon, rele klinik medikal Cheda nan 44 08 95 23, 32 06 21 17. Ou ka pase nan klinik lan nan Florenceau nan nimewo 52, tou prè lekòl Sen Jòj la. Klinik medikal Cheda, la garantie de votre santé. Yon lòt fwa, bonswa Khalifa, wi bonswa tout moun, byenvini nan devlopman jounal Sans Fòs Kote pou jodi an ki se madi 9 jen 2020, jan ke nou te anonse l, dosye kowonaviris lan, li pa sispann ogmante nan peyi Dayiti, ministè sante piblik lan kontinye enfòme popilasyon an, genyen 204 nouvo ka de kovid 19 ki konfime nan dat 7 jen 2020 an nan peyi an ak 3 nouvo ka lanmò, sa ki bay yon total 3538 ka konfime, 24 moun geri ak 54 moun rive mouri, selon chif ministè a pibliye pou depatman Latibonit. Komin ki plis enfekte anba kovid 19 lan, se toujou Senmak avèk 91 ka teste pozitif, Gonayiv avèk 44 ka, Petite Rivière de l'Artibonite ak komin Ènri, yo chak la genyen 3 ka de kowonaviris, Ans Wouj gen 2, Manmlad, Dedin ak Grand Salin, yo chak la toujou genyen yon ka de kowonaviris. Ministè a mande pou tout moun kontinye apiye prensip sanitè yo, tankou rete lakay nou, si toutfwa n ap sòti, toujou sonje bay tout moun 2 pa de distans, epi toujou itilize sa yo rele kach ne oubyen mas la. N ap toujou rete avèk ministè sante piblik ak popilasyon ki angaje l nan pwomosyon medsin tradisyonèl ayisyèn yo. Nan sans sa, yo admèt moun kapab rekouri ak medsin tradisyonèl ayisyèn yo, kote yo kapab itilize resèt oubyen modèl tradisyonèl ki demontre yon sètèn efikasite ou ki trete kont kovid 19 lan. Toutfwa, resèt oubyen remèd tradisyonèl sa yo ap fèt, yo oblije teste yo avan yo jwenn otorizasyon pou yo mete l sou mache a epi komèsyalize l atravè tout peyi a. Se yon long pwosesis, men sepandan, dilijans ki genyen jounen jodi an, y ap akòde otorizasyon espesifik. Ministè Sante Piblik pote alakonesans de tout moun ki enterese, yo pako akòde otorizasyon ak pèsonn sou mache a, epi tou okenn otorizasyon pwodiktè medikaman ak baz plant nan kad prizanchaj kont kovid 19. An konsekans, popilasyon an dwe fè prèv de pridans kanta itilizasyon pwodui natirèl k ap sikile sou mache a. Antrepriz oubyen òganizasyon ki ta renmen mete pwodui sa yo sou mache a san yo pa konpwomèt sekirite pasyan yo, yo dwe entegre pwosesis ki an vigè kote yo dwe soumèt dosye teknik yo konplè ak 5 echantiyon remèd yo pwopoze yo sou fòma vant potansyèl pou evalyasyon. Ministè Sante Piblik ak Popilasyon aple a la vijilans epi l pwomèt pou l rann piblik lis medikaman tradisyonèl a baz plant ki satisfè egzijans yo e ki gen otorizasyon pou yo kapab vann sou mache a, se doktè Marie Gretta Roy Clément ki se minis Sante Piblik ak Popilasyon ki siyen anba sikilè sila. Gen yon imaj k ap sikile sou rezo sosyo ki montre gen 2 kadav anvlope avèk dra kote yo pral antere yo nan simetyè ki sou wout avni Morepa nan vil Senmak nan sware lendi 8 jen 2020 an. Yon PDG radyo nan vil la di l konstate gen kèk anplwaye lopital Sen Nikola Senmak k ap transpòte kadav sa yo nan simetyè lan. Nan sans sa, nou te kontakte sou dosye sila majistra Dorvilus Nicolas ak Sherline Joseph, ebyen yo fè konnen yo pa okouran si ta gen yon aksyon konsa ki ta poze, menm si se ta yon endijan ki ta mouri, gen yon fòmalite ki dwe ranpli kote lameri ap gen pou l kapab bay otorizasyon. Men antouka yon sitiyasyon ki parèt preyokipan nan moman sa a, gen sispisyon bò kote popilasyon an sou chif ministè sante piblik ak popilasyon ap pibliye sou kantite ka kovid 19 k ap ogmante nan vil la. Toujou dosye ki gen awè ak kovid 19 lan, dèy nan mitan administrasyon Moïse Jouthe lan, sekretè deta afè sosyal lan, Emmanuel Cantave, anpil moun konnen sou non Manno ki mouri maten madi 9 jen 2020 anba kovid 19 lan, selon sekretè deta kominikasyon Eddy Jackson Alexis. Mesye Cantave se te ansyen manm Fanmi Lavalas ki se pati Jean Bertrand Aristide. E answit gen Tèn Moussignac ki se te papa prezidan direktè jeneral radyo televizyon Karayib FM lan. Ebyen sitwayen an rive mouri jodi madi 9 jen 2020 an, selon responsab redaksyon Haiti Standard jwenn sou paj Facebook yon ansyen anplwaye radyo Karayib ki se Yvner Faustin Joseph. Selon enfòmasyon responsab redaksyon Haiti Standard yo rekeyi, Tèn Moussignac ta mouri anba kovid 19 lan e answit li te gen anviwon 96 lane. Men sepandan n ap raple w gen plizyè seyans dezenfeksyon avèk aspèsyon ki te reyalize nan lokal radyo Karayib FM nan. Ministè Sante Piblik reyalize tès depistaj sou plizyè anplwaye radyo a. Doktè Enso, k ap travay nan sèvis dijans lopital Sen Nikola Sen Mak, deklare yo pa ko resevwa sifizamman de materyèl ak ekipman nan men direksyon sanitè depatmantal Lartibonit. Li fè konnen y ap tann lòt materyèl ki rive nan lopital Sen Nikola Sen Mak pou kapab fè fas ak kovid 19 lan ki pa sispann ogmante nan kominote a. Doktè Ernso Jean Marc di gen demach Zanmi Lasante ap efektye pou kapab gen sant referans nan vil Sen Mak, menm jan avèk lopital Mirbalè, puiske komin lan se youn nan kote ki gen plis moun enfekte nan depatman Lartibonit lan. Kounye a n ap fè yon kout pye nan dosye sezon siklonik lan. Gen ansyen kandida pou pòs depite premyè sikonskripsyon Sen Mak lan, Dominique Saint-Fleur ki eksprime preyokipasyon l genyen pou zòn Blòkòs pa rapò ak sezon siklonik lan ki deja demare. Mesye Saint-Fleur k ap viv nan zòn Blòkòs depi kèk lane, enben l fè konnen l konstate otorite yo pa fè anyen pou netwaye kanal irigasyon yo oubyen ramase fatra ki konstitye yon veritab danje pou sante popilasyon an. Ansyen kandida pou pòs depite premyè sikonskripsyon Sen Mak lan di l asiye nan lajistis plizyè otorite nan vil la sou pwojè konstriksyon wout nan zòn nan ki pa fini alòske gen lajan ki te debloke pou sa. Li mande otorite kominal yo panche sou dosye eta lamantab wout nan zòn nan. Bon, se yon dosye ki trè konplike, dosye Blòkòs la. Li pa kesyon de moun anwo ni moun anba, e se te sou administrasyon Jean Rony Eugène, e ki te avèk konpayi Estrela, e ou te genyen ansyen depite Altès Toussaint. Donk ou te vin genyen yon amalgam ant Jean Rony Eugène antanke majistra, Altès Toussaint antanke depite tou pwisan e konpayi Estrela. Donk yo twa, yo antann yo, daprè tout enfòmasyon, daprè tout sa ou kapab konprann, e yo ba ou wout sa ke yo ba ou a. E lè wout la ap fèt, pèsonèlman, m te entèveni, paske yo te di ke sa k fè yo pa fè dren an yon ti jan pi laj, se paske pa gen ase espas. Pèsonèlman, m mache depi nan pwent anba, rive jis nan pwent anwo Blòkòs pou m pale avèk moun ki gen kay yo, pou montre nesesite pou n bay on 2 mèt devan wout la pou yo kapab laji, s'il le faut pou yo kraze mi yo. E gen moun menm ki gen kay yo devan, yo pa gen pwoblèm pou yo te kraze devan kay la, pou yo kapab jwenn espas nesesè pou yo kapab fè wout la jan pou yo. N ap kontinye avèk jounal 100 fòs kote. N ap toujou rete nan vil Senmak avèk enfòmasyon yo. Aprè avi lameri te pibliye pou mande tout moun sispann vann oubyen achte tè nan lokalite Wobyon ki chita nan Blòkòs, si toutfwa yo pa gen otorizasyon. Gen Benito Miro ki se responsab komisyon k ap jere pòsyon tè nan zòn sa a konseye majistra kominal Senmak lan Nicolas Dorvilus pou vin fè verifye ki kalite travay li deja reyalize. Li fè konnen l pran desizyon pou fè lotisman sa yo pou fasilite sila yo ki pi vilnerab jwenn yon espas pou kapab rete. Li eksplike se yon desizyon k ap fasilite dekonjesyonman vil la. Kounye a n ap fon kout pye nan dosye edikasyon, toujou nan ba Latibonit lan ki gen anpil revandikasyon sè dènye tan. Gen plizyè responsab sendika anseyan ba Latibonit ki anonse yo p ap tounen nan sal de klas si toutfwa pa gen yon amelyorasyon ki pòte nan sistèm edikatif ayisyèn lan. Nan yon pwendprès yo bay nan vil Senmak, jounen madi 9 jen 2020 an, Wilman Joseph ki se prezidan Konfederasyon Nasyonal Anseyan Ayisyen pou rejyon Ba Latibonit e ki afilye avèk FEBAH, enben li di l konstate administrasyon Moise Jouthe lan pibliye yon bidjè pou ane 2019 2020 an ki pa pran okenn konsiderasyon avèk revandikasyon pwofesè yo nan peyi an. Pwofesè Wilman Joseph fè konnen yo bouke jounen jodi a. Fédération des éducateurs et éducatrices du Bas-Artibonite, FEBAH, afilye avèk CNEH, sezi tande e wè nan bidjè 2019 2020 an pa gen ogmantasyon ni pou pwofesè yo, ni pou pèsonèl administratif, sa vle di sa k ap travay nan BDS, direksyon depatmantal yo. Alòske, depi nan bidjè 2017 2018 la, te gen bon jan ogmantasyon pou pwofesè yo. Se sa k fè, federasyon an kalifye bidjè sa a kòm yon bidjè malatchong, tèt chat, e nou wè, nou sezi tande jan otorite peyi a kontinye ap pase pwofesè yo nan betiz. Lè n gade kou lavi sa a, jan lavi sa a ye la, yon dola ameriken vo 110 goud. N ap mande ki kote sa prale. Alè aktyèl pou pwofesè ap touche 10 000 goud toujou. E selon kou panye alimantè a, yon moun bezwen plis pase 1000 goud pou l manje pa jou. Mezanmi, nou di sa se twòp atò. Se sa k fè n ap di prese prese, si gouvènman an pa aplike gri salaryal la, si yo pa repanse pou ajisteman salè yo, si lekòl prive yo ke yo te di yo t ap bay sibvansyon, si yo pa bay li, nou wè lekòl ke minis Agénor Cadet ap pale a pou 3 out oubyen an septanm lan, nou di li enposib. Se sa k fè nou di tout pwofesè yo, tout pwofesè nan kat kwen peyi a, mobilize, fè tande vwa nou pou n bay gouvènman malatchong sa repons sa a, paske se linakseptab pou moun, pou pwofesè ap viv nan kondisyon sa. E si sa pa fèt, toutotan sa yo pa regle, salè sa, salè mizerab sa, salè pwatchòkò sa, salè pwatrinè sa, toutotan yo pa repanse l, ebyen nou di pwofesè yo, ebyen depoze krè, toutotan nou pa jwenn satisfaksyon sa yo, ebyen sa minis Agénor ap pale a, ebyen pwen n fè pa. Nan menm dosye sila gen pwofesè Israël Adeka ki fè konnen se yon pitans jiskaprezan yo resevwa e ki pa menm kapab reponn ak bezwen yo. Li ankouraje anseyan yo chèche kreye lòt aktivite ekonomik k ap pèmèt yo pran swen tèt yo ak fanmi yo. Mesye yo pran yon desizyon ke nou menm nou pa t, dayè yo pa t mete nou okouran, yo jis fèmen lekòl, tout aktivite bloke. Kounye an nou sòm, jodi an se 9 jen, jiskaprezan anyen pa ko fèt e nou pa konn pou kilè ke nou la. E n ap mande kisa n pral fè kòm aktivite pou nou kapab toujou sibziste. Bon, ilèvrè ke gen anpil kamarad pwofesè ki yo menm se nan kolèj sèlman yo fonksyone. Bon, kamarad sa yo nou konnen yo nan ekstrèm difikilte. Bon, nou menm, Dye mèsi, se pa pi bon n pi bon pase yo. Men, etan done ke nou menm nou nome lise, donk, kèlkeswa jan sa ye, Leta voye yon ti grapday pou nou. Lè m di yon ti grapday, konparativman a jan sa te ye avan peyi lòk a jounen jodi an, se yon ti grapday, piske ameriken monte, donk, sa w gen nan men w nan li pa ka itil ou anyen. Donk, se vrèman, m panse ke klas mwayèn nan, li rive nan yon moman kote ke li an vwa de disparisyon. Èske n ka oze nou pale tou de klas mwayèn? Donk, bagay yo ekstrèmeman difisil. Mwen menm, m pa konnen pou lòt kamarad yo, e mwen menm se yon nèg ki trè, m te kapab di se yon rid travayè ke mwen ye. Mwen, m kwè ke m te toujou ap fè kou, m te toujou gen ti jaden mwen m konn fè. Donk, m plante diri, m plante mayi, mwen menm tout sa k vini baton. Donk, mwen menm se bon, erezman, e nan fanmi ke m sòti a, se pa yon fanmi ki te konplekse. E sa rann mwen tou se yon nèg ki trè ouvè. M fè tout bagay pou m defann tèt mwen, paske mwen gen yon fanmi, fòk mwen nouri timoun yo, fòk mwen nouri madanm mwen, donk, e aktivite pèsonèl mwen ankò fòk mwen pran yo, donk nou jwenn yon fason nou defann tèt nou. Donk se sa lavi, donk ou pa ka rete sèlman nan yon sèl sous de revni, donk fò w toujou ap chèche pou wè kòman ou kapab retire tèt ou nan dè sitiyasyon ki difisil. N ap toujou rete nan dosye edikasyon, gen pwofesè Walker Télémaque ki se youn nan fè de lans nan vil Senmak kont pouvwa PHTK. Li deklare si pa gen chanjman ki pote nan sistèm edikatif lan an favè anseyan yo, yo pa konte retounen nan sal de klas aprè pasaj kovid 19 lan nan peyi an. Li anonse y ap prepare nan jou k ap vini la pou kapab fòse gouvènman tande vwa pwofesè yo. Se pa sèlman kesyon kowonaviris ki koz lekòl la fèmen, men mizè a menm, lavi chè a t ap koz lekòl la fèmen, ensekirite a t ap koz lekòl la fèmen. Se sa k fè nou menm kòm anseyan jodi a, jan nou wè bagay la, nou di Leta fè yon jesyon katastwofik de tout bagay ki gen nan peyi a. Jesyon katastwofik nan sa k rele edikasyon, jesyon katastwofik nan jan n ap jere kowonaviris la. Men nou menm kòm anseyan, nou di, nou pa ka kite bagay la prale konsa, fòk nou pran yon desizyon. Desizyon nou pral pran an se rive di avèk modèl Leta k la a, alò m pa wè m pa pale de gouvènman, paske pou mwen menm pa gon gouvènman k la a, ou konprann, gen yon pakèt mafya k ap dirije peyi a. Men se pou nou di avèk Leta ki la a, tout tan yo pa voye zye yo gade anseyan yo, ebyen lekòl la fèk kòmanse fèmen. Paske nou pa pral ouvri pòt lekòl epi pandan pwofesè a pa ka manje. Nou pa pral ouvri pòt lekòl pandan timoun yo pral lekòl a pye, yo pa gen kòb pou yo peye taksi e menm manje yo pa ka manje. Sa yo pral aprann? Sa vle di nou menm kòm anseyan, fòk nou pran responsabilite nou. Se pa sèlman nou pral kenbe yon baton krèy. Se vre nou gen volonte pou nou bay timoun yo sa ki rele le pain de l'instruction. Men nou menm tou fòk nou gen mwayen pou n fòme tèt nou. Fòk nou gen mwayen pou n byen vèti, ou konprann, lè nou antre nan yon sal de klas pou elèv la wè gen lavi nan anseyan sa. E se lojik sa ki fè ou pral wè nan jou k ap vini yo, Senmak pral voye sinyal atravè anseyan k nan vil Senmak, kit ou nan piblik, kit ou nan prive. Paske jodi a, nèg ki fè kou nan piblik, prive a, kanmenm li gen chèk leta k toujou ap vini, li ka kenbe. Men anseyan ki travay sèlman nan lekòl prive yo, yo pa ka viv non. Yo sot fè 3 mwa la, yo pa ka fonksyone. E vin gen kowonaviris la, leta pwomèt yo yon pakèt bagay, gouvènman k la pwomèt yo lajan, lajan pa janm ka vini. Èske w konprann sa m di w la? Men nan tout lòt peyi, menm ti Antiy yo k tou pre nou la, leta di men pa gen pwoblèm, piske m konnen nou nan konfinman, nou pa ka pran lari, enben fòk nou manje. Leta bay moun yo mwayen pou yo manje. Yo met kòb sou kont yo pou yo manje. Ou pa konprann sa m di w la? Donk, men. N ap kite dosye edikasyon pou n rantre dirèkteman nan dosye agrikilti avèk René Charles ki se kowòdonatè sendika plantè toujou viktim depatman Latibonit. Li deklare pwodiksyon agrikòl la bese konsiderableman nan vale a, puiske l konstate ministè agrikilti ak resous natirèl pa mete mwayen aladispozisyon direksyon òganis devlopman vale Latibonit. Sendikalis lan kontinye pou l di li estime nouvo minis agrikilti a pran yon movèz direksyon lè l deside bay yon òganizasyon peyizan kontra pou l al detwi lèch nan vale a, alòske li pa chèche chita avèk okenn sendika plantè. Ansyen kandida pou pòs depite premyè sikonskripsyon Senmak lan, Dominique Saint-Fleur deklare, swivan konstitisyon amande a, prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ap gen pou l kite peyi an 7 fevriye 2021, li estime si dirijan yo t ap byen dirije peyi an, deba sa pa t gen dwa ap poze jounen jodi an. Li kritike dirijan ki pa janm demontre kapasite yo genyen pou kapab mete peyi a sou wout pwogrè ak devlopman ki ta kapab anpeche anpil pitit peyi an al pran imilyasyon nan peyi letranje. Mèsi Khalifa Lesage sou enfòmasyon sa n ap make dezyèm e dènye poz nou n ap tounen. M sot rive nan Winisaj Sajè a la, m wè moun sou moun. Lè m mande sa yo gen, yo di se pyès y ap tann. M mande yo si se pyès tè y ap, yo di m non, pyès pou motosiklèt. M te kanpe devan dlo mirak lan, m gade anfas lan, m wè ansèy lan make Dinite Plus Moto Auto Parts. M fon antre, lè m rive, m jwenn pyès pou moto an gwo gwo detay. Pyès orijinal ak pyès ki pa orijinal. Sa vle di, se moun nan k ap chwazi sa k pi bon pou li a. M tou wè chofè taksi yo tou pwofite mande èske pyès Kadi a disponib. M gad sou etajè a, m wè chaje ak pyès Kadi. Se sèl kote w ap jwenn li kounye a. Nan mwa sa, gen yon gwo espesyal pano solè a bon pri, bon mache. Pano tout dimansyon, tout kalite. W ap jwenn kawotchou tout kalite, tout dimansyon. Piston, vilbreke, chòk absòbè tout kalite, tout dimansyon pou tout kalite machin, tout kalite moto. W ap jwenn pyès Kadi, Makaya, Nippon, Oswiya, Benma, Miyasuka, etc. Lè m gad pri yo, m wè yo gen pi bon pri, pi bon kalite ke tout lòt kote. Si w kwè m manti, pase jodi a menm nan Winisaj Sajè a nan vil Senmak, anfas dlo mirak lan. Depi w parèt, w ap wè l. Rele nan 33 23 37 24, 38 61 25 52. Tout chofè taksi gen randevou chak jou nan Dinite Plus Moto Auto Parts. Zanmi, si w vle kenbe dinite w kòm chofè taksi, chofè moto, se nan Dinite Plus Moto Auto Parts pou w achte. Lè w gen diyite, ou pa janm mache tèt bese. L'université Nissage Saget a été toujours mise à l'épreuve à travers ses étudiants. Les résultats sont affichés partout et ici devant vous. Toutes nos facultés ont été toujours compétitives, tenant compte des normes académiques généralement reconnues dans le monde. À l'université Nissage Saget, UNISSA, nous proposons des programmes de licence et de diplôme, sciences administratives, sciences juridiques, le notariat, le service social et les sciences de l'éducation. Inscrivez-vous pour la licence ou pour le diplôme. 43 49 80 80, 33 92 35 18. En 3 ans, devenez une jardinière d'enfants spécialiste en éducation préscolaire. En 3 ans, vous avez à l'UNISSA une bonne formation en enseignement fondamental, premier et second cycle. Quelles que soient vos expériences dans l'enseignement, vous avez besoin d'un diplôme en administration scolaire. En un an, UNISSA propose tous les outils nécessaires pour une bonne gestion de votre institution. Vous avez un établissement scolaire, un jardin d'enfants, appelez UNISSA au 33 58 20 42, 37 20 90 57. N ap ede w jwenn kolaboratè konpetan ki fòme pou ansèyman. Université Nissage Saget, 39 route de Fleurance, Saint-Marc, Haïti. L'école de formation des jardinières d'enfants. Nous renforçons l'éducation professionnelle. Nous accompagnons nos étudiants. UNISSA, l'université de demain. Nous construisons des hommes et des femmes pour une autre société. 104.5 Max FM, en plein cœur de l'actualité pour vous informer. Mèsi Khalifa, byenvini nan dezyèm pati jounal San Fòs Kote k ap mennen nou dirèkteman nan peyi letranje. Moman jistis rasyal la rive nan peyi Dayiti, se sa kandida demokrat nan eleksyon prezidansyèl novanm 2020 an, Joe Biden lanse pandan seremoni fineray George Floyd, madi 9 jen 2020 an. Nous ne pouvons plus nous détourner du racisme qui blesse notre âme, a ajouté Joe Biden ki rann yon dènye omaj ak afwo-ameriken sa ki te gen 46 lane, kote yon polisye blan ki rele Derek Chauvin, aprè l te fin arete l epi mete pye sou kou l jiskaske l ta pral rive mouri aprè anviwon 9 minit, yon dram ki sisite anpil endinyasyon nan mond lan, kote anpil manifestasyon fèt kont rasis ak enjistis kont nwa yo. Se jodi madi 9 jen 2020 an, fineray George Floyd, 46 lane, ki se yon Afwo-Ameriken chante nan vil Houston, Eta Texas, kote l te pran nesans. George Floyd te jwenn lanmò l, sa gen plis pase 2 semèn, nan Minneapolis, kote yon polisye blan, Derek Chauvin, te fin arete l epi mete pye sou kou l jiskaske l ta pral rive mouri aprè anviwon 9 minit. Yon zak ki sisite anpil moun nan mond lan, kote anpil manifestasyon dewoule nan peyi Etazini ak rès mond lan, yon fason pou pwoteste kont rasis ak inegalite sosyal. Yon jij amerikèn fikse ak 1 250 000 dola kòm kosyon pou ta mete an libète pwovizwa Derek Chauvin ki aktyèlman nan prizon sou wot siveyans. Derek Chauvin ki se yon èks polisye blan de nasyonalite amerikèn, 44 lane, akize lanmò George Floyd, te konparèt devan lajistis jodi an aprè yon kout odyans de pwosedi kote yo reyalize yon videyo pandan èks ajan an, e nou vle pale èks ajan an, e gen jij Janine Reding nan konte Minneapolis fikse pou 29 jen k ap vini la sou pwochèn odyans kote y ap gen pou kapab tande afè a. Derek Chauvin akize akoz li etoufe sa gen plis pase 2 semèn George Floyd, 46 lane, yon Afwo-Ameriken, kote l te mete jenou sou kou l jiskaske l ta pral rive mouri aprè anviwon 9 minit, yon dram ki soulve kòlè ak endinyasyon anpil moun nan sosyete amerikèn lan ak mond lan, kote yo te pase film sèn lan epi pibliye sou rezo sosyo yo. Epi n ap toujou rete nan peyi letranje avèk enfòmasyon yo, gen ansyen wa peyi Espay lan, Juan Carlos, lajistis kapab pouswiv akoz li ta resevwa yon gwo komisyon sou yon kontra konstriksyon tren an vitès ann Arabi Sawoudit nan lane 2011. Pakè Tribinal Siprèm lan deside pran dosye sa an chaj. Se ap gran premyè ansyen monak espanyòl la Juan Carlos, lajistis kapab pouswiv li sou akizasyon ki peze sou tèt li depi kèk mwa akoz li ta resevwa 80 milyon dola ameriken nan men otorite saoudyèn yo pou kontra konstriksyon yon tren a grand vitès ant Riyad ak Medin nan lane 2011, yon anrejistreman yon ansyen komisè polis yo jwenn kote lajan sa a te tranzite nan peyi Laswis epi alimante kont yon sètèn Carolina Larsen ki se yon ansyen zanmi èks wa peyi Lespay. Toujou nan menm dosye a, se zanmi ki jere zafè ansyen wa espanyòl la depi nan lane 2014, Juan Carlos pa wa nan peyi Espay e se pitit li Philippe VI e ki ranplase l. Lajistis kapab pouswiv li puiske li pa gen iminite. Kesyon k ap poze, èske pakè nan peyi Lespay kapab pouswiv ansyen monak lan? Pati anti-monak lan Podemos aplodi desizyon sa a, tandike pati dwat la estime yo pa dwe pouswiv wa peyi Lespay la. Se sou enfòmasyon sa a nou mete yon bout nan jounal San Fòs Kote nan mikwo a pou te prezante w li. Se te zanmi w sèvitè w Dany Michel Khalifa Lesage t ap fè tout manèv teknik yo, asiste de Mede Junior. Mèsi, bon lannwit tout moun.